Sa fè kèk tan w tande anpil moun ap pale de fim sa ki rele Spider-Man No Way Home nan. Gen moun ki di li se pi bèl fim Spider-Man ki te janm egziste e gen moun ki menm rive pi lwen pou di ke li se pi bèl fim inivè sinematografik Marvel la. Salut, bonswa tout moun. Byenvini sou Chad Movie pou yon nouvo videyo. Jan ou ka remake l la, nan videyo sa jodi a nou pote pou ou fim Spider-Man No Way Home nan, ki se fim ke anpil moun gade l pwoklame li kòm pi bèl fim ki sòti pou ane 2021 an. An menm tan gen anpil moun ki pa vrèman konprann poukisa gen tout pale anpil sa pou fim Spider-Man No Way Home nan. Enben se sou sa Chad Movie baze pou li pote videyo sa pou ou jodi a. Rasire w, ou mèt rete avèk nou nan fen videyo a, n ap fè anpil efò pou evite twòp spoiler. Jan nou t ap di w sa talè a, depi ou konekte ak mond sinema, w ap remake ke anpil moun ap pale de fim Spider-Man No Way Home nan. Kit se te yon tizè Spider-Man, kit se te yon fan Marvel, e menm si ou pa renmen Spider-Man, pale anpil fim sa ap rive nan zòrèy ou. Enben fim Spider-Man No Way Home nan soti 15 desanm 2021 an nan sinema. Li reyalize pa Jon Watts, li se 27èm fim inivè sinematografik Marvel la, e li se katriyèm fim nan faz 4 inivè sa. Anvan nou antre nan fim sa avèk ou, ann fè yon rezime sou kiyès Spider-Man ye. Non nesans li se Peter Benjamin Parker, sa ki egziste nan inivè pa nou an fèt 10 out 2001. Li se yon liseyen ki trè entèlijan, men li souvan ap pase mizè anba kamarad li yo. Li rete kay matant li May epi tonton li Oncle Ben depi a laj de 4 an akoz paran li mouri depi li tou piti. Yon jou, pandan yon vizit lekòl li a te òganize, yon arenye radyoaktif mòde l, sa ki fè Peter vin ap devlope kèk kapasite. Li mache nan mi, li tire twal, eksetera. Pandan yon bann tan, Peter te panse ke se sèl li menm ki genyen kòm Spider-Man nan tout inivè yo. Peter te itilize kapasite li yo pou byen piblik la. Li anpeche krim fèt, li pwoteje popilasyon an, ede lapolis, eksetera. E Peter Parker inivè nou an te ede Avengers yo afwonte Thanos pou anpeche li efase mwatye popilasyon an. Sa ki rann fim Spider-Man No Way Home nan vrèman popilè se pito casting nan, kote nou jwenn Tom Holland ki se Spider-Man ofisyèl inivè sinematografik Marvel la, Zendaya ki se Michelle Jones Watson, Jacob Batalon ki se Ned, Benedict Cumberbatch ki se Doctor Strange, epi, atansyon spoiler, Tobey Maguire ki se Spider-Man ak Andrew Garfield ki se toujou Spider-Man. Sa ki vrèman enteresan nan fim Spider-Man sa se ke Marvel ak Sony rive reyini 3 Spider-Man yo nan yon sèl fim. E n ap pran yon plezi pou n eksplike w kijan sa fè posib. An 2016, ak èd fim Doctor Strange la, Marvel te kòmanse pale nou de multiverse la, kote ansyen an t aprann Doctor Strange ke inivè sa n ap viv la se youn pami yon enfini miltitid. Epi ta Karl Mordo pote plis presizyon sou sa pou nou, lè li t ap avèti Strange konsekans itilizasyon Pierre du Temps an. Enben se konsa nou konprann ke gen plizyè inivè ki egziste, gen plizyè dimansyon e plizyè reyalite paralèl. E mo multiverse la regwoupe ansanm de inivè sa yo. An jen 2021, Marvel te soti seri Loki a, e seri sa te kòmanse pa entwodui multiverse la nan pwochen fim Marvel yo. Nan menm seri sa nou te jwenn aksè ak plizyè Loki ki soti nan plizyè inivè. Gen Loki feminen, Loki maskilen, Loki timoun, Loki animal, eksetera, era, era, era. Enben, sou menm baz sa, Marvel te tou anonse nou menm jan ak Loki gen plizyè Spider-Man ki egziste nan multiverse la. Menm jan nou ka di gen lòt Chad Movie ki ap viv nan lòt inivè yo e ki pataje konesans li sou YouTube menm jan avèk nou. Oudimwens gen lòt moun tou ki menm jan avè w e ki egziste nan lòt inivè yo. Nan ka Spider-Man nan, Marvel ak Sony te pèmèt nou fè konesans ak 3 atravè 2 fim li yo. Premye a se Tobey Maguire ki jwe wòl Peter Parker nan Spider-Man 1, Spider-Man 2, Spider-Man 3 ki se 3 premye fim Spider-Man yo. Anpil moun konsidere li kòm vrè Spider-Man nan. E mwen panse moun sa yo gen rezon pou di sa. Menm si ou estime gen lòt aktè ki jwe wòl la pi byen ke Tobey, men bon, li se premye Spider-Man ki te egziste a. E depi se ou ki vin anvan, fòseman se ou ki orijinal la. E aprè nou vin fè konesans ak Andrew Garfield ki jwe wòl Peter Parker nan The Amazing Spider-Man 1 ak 2. Aprè nou gen Tom Holland ki entèprete Peter Parker toujou nan Spider-Man Homecoming, Spider-Man Far From Home epi Spider-Man No Way Home. E nou panse se li ki se Spider-Man pa nou an. Byen ke comics yo pa mete nou dakò ak sa, men se li nou jwenn ki fè pati de Avengers yo. E jan nou te di l anvan sa, li te pami Avengers ki t ap konbat Thanos pou anpeche li efase 50 pousan popilasyon an. Apa de fim Spider-Man yo, nou jwenn Tom Holland nan kèk lòt fim Marvel tankou Captain America Civil War, Avengers Infinity Wars, Avengers Endgame. Gen lòt Spider-Man ki egziste toujou, e nou fè konesans ak kèk nan yo nan anime Spider-Man Into the Spider-Verse la, pami yo gen Miles, Spider-Gwen, eksetera. E kounya, ann nou antre nan fim nan kote Marvel ak Sony te rakonte nou kijan sa te rive posib pou plizyè Spider-Man yo rankontre nan yon sèl inivè. Aprè ke Peter Parker te fin konbat Mysterio a, ofèt la n ap pale de Tom Holland, Spider-Man ki nan Avengers yo. Ebyen, anvan Mysterio mouri, li fè yon ti videyo kote li revele idantite Spider-Man. Li fè tout moun konnen ke moun ki kache dèyè mask Spider-Man nan se Peter Parker. Ebyen, bagay sa te kreye yon gwo bòdèl nan vi Peter Parker. Yo menm refize. refize enskripsyon li menm, Ned ak MJ nan MIT an, akoz nan jounal Daily Bugle la, Jonah Jameson fè li pase pou ènmi piblik nimewo 1. Ebyen, sa te bay Peter pwoblèm pou li wè pwòch li ap peye pou aksyon li yo. Li te vle pou kochma sa rete. E pou rezon sa, li ale kote majisyen an, Doktè Strange. Li mande Strange pou fè yon fason pou fè moun bliye ke Peter Parker se Spider-Man. Strange te ka remonte tan an pou li fè sa, men domaj li te pèdi pyè du tan nan Avengers Infinity Wars kont Thanos. E se yon sèl opsyon ki rete, se yon sòtilèj k ap fè tout moun bliye ke Peter Parker se Spider-Man. Men Peter potko prepare pou konsekans sòtilèj la. Sa pa t deranje l pou ni yo menm ni chat movie bliye ke li se Spider-Man. Men mennaj li an MJ ak zanmi l lan Ned pral bliye kiyès li ye tou. E sa te ba l pwoblèm. Sòtilèj la pa t pèmèt eksepsyon, men kanmenm li mande Strange pou modifye paramèt sòtilèj la pou l fè yon eksepsyon pou MJ. Men sa pa t sifi. Li mande eksepsyon pou Ned, Tant May, Happy, brèf, li modifye sòtilèj la 6 fwa, sa ki koz sòtilèj la pa mache e li pwodui yon vrè katastwòf. Aksyon sa altere stabilite espas-tan an, olye tout moun bliye ke Peter Parker se Spider-Man, men se vilen nan tout inivè yo ki konnen Peter Parker se Spider-Man ki antre sou planèt Tè a pou vin vanje yo de Spider-Man. Se la nou jwenn retou Alfred Molina kòm Doktè Otto Octavius ki se mechan nan Spider-Man 2 a, Willem Dafoe kòm Bouffon Vert ki se mechan nan Spider-Man 1 an. Nou jwenn tou Jamie Foxx ki entèprete Electro nan The Amazing Spider-Man 2 epi Lezard nan The Amazing Spider-Man 1. Se youn nan bagay ki fè valè fim Spider-Man No Way Home nan, sè ke a yon moman nou gen enpresyon ke n ap reviv tout fim Spider-Man yo nan yon sèl fim. Non sèlman se menm vilen yo, aktè yo pa chanje non plis, se toujou menm moun yo pou menm wòl yo. Sòtilèj la ki pa t mache a pa t sèlman mennen prezans moun ki vle touye Spider-Man yo, men li te mennen lòt Spider-Man yo tou, Tobey Maguire ak Andrew Garfield. E prezans 2 aktè sa yo nan fim nan, franchman, chapo ba Marvel. Bon, an gwo kounye a nou panse ke ou konprann kijan fè 3 Spider-Man yo fè reyini nan yon sèl fim, sa k mennen reyinyon sa, eksetera. E lòt bagay ki touchan sè ke 3 Spider-Man sa yo pa vrèman diferan de lòt. Yo gen kè sansib, yo chak la pèdi yon moun ki pwòch ki manke fè yo bliye kiyès yo ye, epi yo tire twal tou. Sof ke pou Tobey, twal pa li yo soti nan pwanye li. Nou envite w gade fim sa si li disponib nan sine nan zòn kote w abite a. Si w se fan Marvel ou Spider-Man, w ap vrèman eksite. E si ou pa fan youn nan yo, nou panse w ap renmen li tou. Nou pa vrèman rakonte w sa ki pase nan fim nan, paske objektif la se te fè w konprann kijan 3 Spider-Man yo fè reyini nan lòt fim. E nou kite rès detay yo pou w dekouvri lè ou menm ou gen chans gade fim Spider-Man No Way Home nan. E nou p ap kenbe w pandan twò lontan, n ap pwofite swete w yon jwaye Nowèl 2021 epi yon bòn ane 2022. Pa bliye bay videyo a yon like si w te renmen l, di nou sa w panse anba nan yon kòmantè, epi si w nouvo sou chanèl la, nou envite w abone avèk li pou w sipòte n nan travay sa n ap fè a. Se te zanmi pa w la Chad Movie. Babay, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.